Hello everyone! When you learn different ways to say something in English, that enables you to understand native speakers and to express yourself very well. Lè w aprann diferan fason pou di yon bagay an anglè, sa ede w konprann natif yo epi l ede w tou pou eksprime tèt ou an anglè. This is why in today's English lesson, I am going to teach you different ways to say I am hungry. So, the first way that you can use to say that you are very hungry is I am famished. I'm famished. I am famished. So, you use it to say that you are very hungry. You are extremely hungry. Ou itilize sa pou di ke ou grangou anpil. Si w bezwen di ou grangou anpil, san ke w pa di I am very hungry, you can say I am famished. Yon fason pou di ke ou grangou anpil an anglè. So, don't forget, not only I am famished that you can use to say you are very hungry. Se pa sèlman sa ou kapab itilize pou di ke ou grangou anpil an anglè. Let's see the second one. You can say that I am starving. I'm starving. I am starving. I am starving means I am very hungry. Ou itilize sa tou pou di ke ou grangou anpil an anglè. I am starving. I am starving. Men, èske ou pa konn wè pafwa tou ou grangou, men pandan ou grangou a, gen yon bagay espesifik, gen yon nouriti espesifik ke ou anvi manje? Ebyen, pou eksprime sa an anglè, ou kapab di sa, I am craving. I'm craving some I am craving. Ou itilize I am craving pou di ke ou grangou, men ou anvi manje yon bagay espesifik. Pa egzanp, si m ap di m grangou, men m anvi manje pen, m kapab di sa, I am craving bread. I am craving bread. Sa vle di mwen grangou, men pandan m grangou a, mwen anvi manje pen. M di sa, I am craving bread. So, let's see the next one. Ann wè lòt fason pou n kapab di ke nou grangou an anglè. So, if you want to say that you are very hungry, you can also use expressions in English. Si ou bezwen di ou grangou anpil an anglè, ou ka itilize ekspresyon tou an anglè. So, the first expression is, my stomach is growling. My stomach is growling. My stomach is growling. My stomach is growling. Yon fason pou di ke ou grangou anpil. Ah, se estomak ap ban m pwoblèm la, estomak ap gwonde la, oubyen vant mwen ap gwonde la. M di, my stomach is growling. My stomach is growling. I can't stay anymore. Ah, mwen m pa ka rete ankò la non, paske m grangou anpil. I say that my stomach is growling. So don't forget, my stomach is growling is a little informal. My stomach is growling yon ti jan enfòmèl. Wè li, yon ti jan enfòmèl. M di, so, not only my stomach is growling that I can use to say that I am very hungry. I can also use, I could eat a horse. I could eat a horse. I could eat a horse. Yon fason pou m di ke m grangou anpil. Ah, jodi a la mwen menm la, m te ka manje yon cheval la, ay. M te ka manje yon cheval la, mwen menm. Se yon fason pou moun nan di w ke l grangou anpil. Pou l montre w nivo ke l grangou. Li di sa, I could eat a horse. I could eat a horse. Let's see the last one. Dènye fason w kapab di w grangou an anglè se, I am feeling a little peckish. I'm feeling a little peckish. I am feeling a little peckish. Yon lòt fason pou di ke ou grangou. Men, ou itilize I am feeling a little peckish pou di ke ou grangou, men ou grangou yon ti kras. Sa vle di ou pa grangou anpil. Ey, pa ko ale non, m pral raple w tout bèl fason w te aprann avèk mwen pou di ke ou grangou. Premyè fason w te aprann pou di ke ou grangou, se te I am famished. Wè li? I am famished. E dezyèm fason, se te I am starving. I am starving. Yon fason pou di ke ou grangou anpil an anglè. E twazyèm fason w te aprann pou di sa a tou, se te My stomach is growling. My stomach is growling. Yon lòt fason pou te di ke ou grangou anpil. I could eat a horse. Se te katriyèm fason an, ou te di sa, I could eat a horse. Yon fason pou te di ou grangou anpil. Men dènyèman, ou te wè kòman pou di ou grangou, men ou grangou yon ti kras. Se te I am feeling a little peckish. I am feeling a little peckish. Yon fason pou m te di m grangou, men m grangou yon ti kras. So, I can say you are very happy today because you learn different ways to say I am very hungry in English. M ka di ou trè kontan jodi a paske w aprann diferan fason pou di ke ou grangou anpil an anglè. E sa k ap bon pou nou an, paske si n fè kè ou kontan, fòk ou fè kè nou kontan tou. Ou konn sa k ap fè kè nou kontan an deja. Se abòne avèk chanèl la si w pa t ko fè sa, kite yon like epi kòmante, epi pataje videyo a avèk zanmi w. E se sa k ap fè kè nou kontan, epi n ap pote pi bèl videyo pou ou toujou, k ap ede w avanse, k ap ede w amelyore anglè w. See you next time!